zen an, m konn zen an. M konn zen an byen, m konn zen an lontan. Monchè pandan m ret konsa menn, entènèt, bon kòm m ap tou avili Digicel, mwen menm ki te fè eksperyans mete sim Digicel sou telefòn mwen pou m use entènèt Digicel paske yo di m li rapid. Men mwen menm se Anatcom m konn sèvi, ki se nimewo prive m ke anpil moun pa genyen, anpil popwa pa genyen. Menm kote a, epi lè m koumanse antre nan Instagram mwen, m refresh, epi m wè mesaj k ap monte. Men dabitid lè m wè nimewo yo, m kontan. Paske se son de, kòman m te ka di, bèl ti nana menn k ap voye nimewo yo, k ap di yo ajoute m demi-dieu, m bezwen pale avè w, bay wè sa m ap di w. M gentan kontan, m panse se yon bèl ti fanm ki voye nimewo l. Lè m gade, nimewo monte, lè m al li anlè, m wè Mendel. M di what the fuck? M di Pozitif, Blazy, Ed, vin gade. Lè nèg yo parèt, nèg yo di m, Bob Kare ou te pale a misye. M di gad konvèsasyon mesye, m ba yo telefòn nan. Nèg yo di reponn mal, reponn tenten an kounya. Reponn li. Bon m te menm ekri yon mesaj ki tèlman long, nèg yo di m non monchè, yo pa byen al di tout bagay sa. Just trè senp. Brèf a misye. M annik efase m kèp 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 kèp, m poste l. Bann ayisyen ti zòrèy, bann enbesil k ap use telefòn ki pi gran pase nou. Kijan w konprann? Instagram Bob Kayou se Bob Kayou l ye, ofisyèl. Bob Kayou officiel. Si w al tcheke Bob Kayou officiel w ap jwenn mwen. Nan moman an, ou gen Blondine, ou gen Bob Kayou, se nou ki gen plis fo paj. Pandan m ap pale avè nou la, si n kwè m manti m ap ba nou la, monte la, fè Bob Kayou officiel pou nou wè yon bagay. M gen 78 fo paj. M kwè Blondine menm nan 100 konbyen, prèske 200. Sa vle di, dè ke ou menm w ap fè la haine sou rezo sosyo, nèg la fèk gon ti android nan men l, rèv pa l se gen moun ki follow l, li fè non demi dieu an pase yon fason. Pola mon amour, fanm pa m. Gade Pola. Konnya m ta razè, m ta rele Pola. On lè mwen razè, m di Pola m razè. Pola voye lajan, m tèlman sezi, pa nèg. Pa al mande l non, m konnen nou. Bòdè, menm kote a, M di nèg yo gade konvèsasyon pou nou wè, nèg yo di m oh, misye soumoun anpil menn, m di pa di misye, manzè soumoun anpil. M pran telefòn nan, m ekri l, m screenshot li, m poste l. 1, M ta fè yon demand, ou panse m t ap vin mete konvèsasyon an deyò? 2, M se anti masisi. Lemond konn sa. Se sa k fè m se youn nan rapè ki soufri plis pou m atenn nivo sa m atenn la. Pase m fèt Petyonvil nan wayòm nan. Kote m te ka leve nenpòt jou, m antre nan nenpòt biznis, m di ban m sponsò men do m. Yo t ap kontan. Men non. M rete m soufri, m soufri, m soufri, m soufri. On gwo bout rapè tankou m anndan on ti peyi konsa, sa k ta di se Miami Bob ki ta vin fè m woule premye machin mwen. Non, m te ka ofri tèt mwen l pou kò l. Se paske m gon liy mwen swiv. Paske lè m leve, papa m te toujou gon sèl slogan. Fanm pou gason, gason pou fanm. Lè de gason ansanm, yo touye w. Lè de fanm ansanm, loray sipoze tonbe sou ou. E sa papa m te konn di lè m te timoun. Ebyen, manman m fè 6 gason, 2 fi. Ti kay nou te piti anpil, akoz ke m te yon nèg ki te pisannit, manman m mete m kouche atè. Paske l pa mete m menm kote a lòt nèg yo k pa pipi a. Paske mwen m gon defo, m te toujou di nèg sa. Wè depi Bob Kayou fin bwose dan l li monte kabann li, bwa m di pou jis li jou, m pa kole ak gason mwen menm. Tande? Sa vle di m gon tanperaman bad depi lè m timoun. Wè masisi m mete w nan ran w, nan klas ou. Se sa k fè nan menm konvèsasyon m di misye chache ran w m pa konnen w kòm pwomotè ki dwa w pou w ap mande m link mizik mwen. Paske m rele Bob Kayou, ou panse pwopo a se pou yon kou k byen planifye, yon fason pou yo degrade Bob Kayou paske yo wè m ap fè la une sou rezo sosyo. E m kontan bòz la n ban mwen an wi. Paske m ap kouri sou prèske yon mwa la, m wè yo pa pale de mwen. Yon demi dye tankou m sipoze ap domine rezo sosyo yo. Ricky! Ricky! Ou te la wi. Lè popo a voye mesaj ba m ou pa t sou men w paske w te wè fanm tèt ou cho. Ou t al moute cheval. Menm kote a mezanmi, m pran bagay lan m screenshot li epi m poste l. Mwen m son nèg depi l 8 è Bob Kayou sipoze dòmi. Sa tout moun konnen prensip sa. 7 è edmi w ap jwenn Bob Kayou k ap manje yon ti bagay. M fè yon ti djip. M met jenou m atè, m pale a papa m, paske Jezi e gran frè m li toujou vin dèyè mesaj nan men m pou l pot ba papa m anlè a. M toujou vin pale avèk frè m. Epi aprè sa m moute kabann mwen m kouche. E sa k fè m pa gentan wè konvèsasyon sa depi yè swa k fè m pa avili, m pa blaze nou.